Sa wa chich pa w. Bon, yo di w ret lakay ou. Ret lakay ou granmoun, lave men w. Kòman di jèn yo di ankò? M pral fè l kite. Oh, atis. Eh, baba, eh, baba, back up, back up, back up. Kòman e mèt 50? E mèt 50 pou ti bagay, yo bat kò misye. Ay, poze w, poze w, poze w. Te m bwè ti bagay mwen la. Te m bwè ti bagay mwen bat pou mèt 50 li ye. Yo pa bwè a moun. Sa m ap fè w kite ret lakay yo. Ay. Ay. Nèg yo. Mwen m ta pral achte koka sa. Avèk kowona sa a, m ap gra nèt sou enbesil yo. Si m pa t jwenn ti dlo sa a, bon mwen menm non. Rafrechi kè m nan, bon anpil. Oh, ak gen atis. Eh, padon, kanpe lwen w apa, ou konn sa k ap pase la. Sa nou gen nou pè konsa, mesye? Sa nou gen nou pè a? On maladi nan lemond antye koulè sa nou gen nou pè a? Ah, monchè, pa fè sa. Nou ka pran ti dlo, man. Non, monchè. Nan yon ti dlo m pa ka ba misye. Non, monchè, pa ka pran, papa, kite dlo m la menm. Bay pwoblèm pou m bò kò paske ou menm m pap ka bò sa m ap bwè a, mwen konn maladi a. Non, monchè. Nèt. Kèt man yo. Lèzòm. Moun yo p ap aji avè nou. Se pa kowona nou pè. Ala gra m ap gra. Nèg la ap fè kaka, men yon gout dlo a pa genyen non. Met nan sachè. Oh, bonswa madam. Ou ka ban m yon ti bagay bay nan bouch mwen? Kòman pou m ba w yon ti bagay pou pase nan bouch mwen? Kòman nou fè chich konsa? Kòman nou ye konsa tou nou menm? Kòman nou ye? Ban mwen yon bagay. M chita m ap manje afè m pou nou gentan pare pou m ba w yon ti bagay. Non, ou mèt kite l ouvè. Ou mèt. Ouvè kounya. Ouvè. Ouvè kounya. Mèsi, mèsi madanm. Bon kounya la sak pase yo la. Ale wè moun yo pa menm gen anyen menm non. Kounya vin fè moun fè defisi. Ti afèm nan menm map manje lòt la vini poul ka pran nan menm moun vin touse sou li. Se pa yon jan manman jwenn non. Kounya tout sa kap fèt nan mond la Ayiti depi yon move bagay pase li bon pou Ayiti. Gade jan sa byen pase m la. Si pat gen bagay sa la nèg fi a non sa pou m di. Ayy bagay sa pa bwè nan mitan moun. Se pa misye, se pa rasta chita la, m te konn misye, m pral ba l on may. Ah papa, sa k gen la, m pwazon jodi a, m pa janm bwè. Poze trankil. Poze. Mwen m ap bwè bon ji la man. Ah bon ti ji la man. Bon bagay wi. Anben bon bagay pa m. Anben pataje l avè m man. Pataje non eh. Nou pa met kòm nou voye achte bèf andeyò. Anben e pa blòdè m ou ye, bon bon ti bagay monchè. Ki sa m di la. M ap fout fè l avè w tou. Wi. E may w ap pase. E kolera wi. Oh, ni korona wi.